Sòm 41. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a va delivre l lè l nan tray. Senyè a va pwoteje l, li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Senyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Senyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm mwen te di, Senyè, gen pitye pou mwen. Geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal. Y ap di, Kilè l a mouri? Kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo, se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl. Soti yo soti, yo pwonmennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m, yo mete tèt yo ansanm pou pale nan zòrèy sou mwen. Yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. Y ap di, Misye kondane, kote l kouche a nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm, li trayi m. Men ou menm, Senyè, gen pitye pou mwen, mete m sou de pye m ankò, pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre. Si m wè lènmi m yo pa banboche sou do m, wi, w ap soutni m, paske mwen pa fè anyen ki mal. W ap fè m kanpe la devan ou pou tout tan. Ann fè lwanj Senyè a, Bondye pèp Izrayèl la, ann fè lwanj li pou tout tan. Amèn! Se vre, wi. Amèn. Amèn.